Bon, sa k gen la menn, apa w ret atè menn, yo m pran nouvèl la, sa vrèman fè m mal menn. Ou pa ka ret atè konsa menn. Yo, madanm nan ale. Fò w konnen menn, e Bondye k bay, Bondye k pran menn. Sa vrèman fè m mal menn. M poko ka kwè sa, m pa ka sipòte baz. Madanm nan ale menn. M pa ka sipòte ankò. Yo menn, rest in peace menn. Rest in peace baz. Ki rest in peace la? Kòman rest in peace la? Kisa pou m te di w? Kòdoleyans ou rest in peace? Ki rest in peace la? E mwen k mouri? Baz, pou m di w kòdoleyans, e rest in peace pou m di w wi. Kijan e pa mwen k mouri? Baz, wè granmoun sa. E matant mwen k mouri? Baz, an granmoun sa baz, e li tout ou menm. Kafe a e li menm. Pen an se granmoun nan. Sentiwon kepi, tout bagay ou met sou e granmoun nan. Ou pa mouri toujou? Menm avan la m mennen w nan yon ti travay la, ou fè demi jounen. Ou di tout kò w fè w mal ou pa fin travay. Wè sa m di w tèlman w parese ou tankou chen plin tèlman w parese. Hum! Ou pa vle travay. Avan la 14 fevriye, w ap ba madanm ou yon kado nan bous granmoun nan w ale. Granmoun nan achte yon tenis pou ou. Toutotan l pa achte chosèt ou p ap mete l. Hein? Sentiwon tout bagay granmoun nan pou achte l pou ou, ou pa mouri toujou? A di pou m poze tout kòdoleyans, granmoun sa se tout ou menm. Gen de moun ki tèlman, gen de moun ki tèlman ou menm, baz. Ou wè sa m rayi avè nou? Nou menm, nou menm lèzòm nou pa renmen verite. Ay verite m ba ou, rest in peace zanmi m. Gen de moun ou gen nan lavi ou kale, ou tou mouri dèyè l tou wi menn. Granmoun nan mouri la ou pa tou mouri dèyè l tou? Oh kè misye frekan, kè m tou mouri dèyè. Ou tou mouri dèyè granmoun nan tou, depi matant ou mouri ou tou mouri tou. Paske granmoun nan te ka fè tout bagay pou ou baz. Oh. Zanmi m rest in peace zanmi m. Ke Bondye beni. Yo! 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 Zanmi m! Zanmi m lage pye w, lage pye w! Zonbi pran lari, zonbi! Zonbi! Kè misye frekan mesye.